Pèsòn nan sa? Sa k pase? Mesye, atche! Yo di pa gen bòkò, mesye, gen bòkò wi. Si m wè mwen, mesye, gwòch ka ban m lavi, kote m wè m rive, mesye. M wè gwòch ka ban m lavi. Monchè, menm lè m ta ofri gwòch lemond antye, m wè sa p ap sifi. Men, ou wè plan sa m genyen la, sa li m konnen gwòch ap kontan sa. Konprann? Tifi sa m konnen jodi a, l al nan sèvis. M konnen jodi a e lè sa pou l pase, men gato ka sèvi jodi a. M mèt poko wè l m ap tann li la, la m ap tann li, m konnen fò l pase. Fò l pase jodi a. De mouchwa sa yo fè ti anpil bagay wi. O non de Jezi. Manyen mouchwa sa yo. Sèm. Sèm. Sa m ap fè la Jezi? O non de Jezi. Lage. Lage. Malfektè sa yo mache pran sèm. Tout moun. Sèm. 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 Mezanmi Jezi sa kap pase konsa? Depi maten map mache pye m fè m mal nan lari a. M blanch, m grangou. Map mache chèche ti dam nan m paka jwenn li. Jezi di yon mo pou mwen non Senyè. Antouka Senyè m konnen kèlkeswa kote l ye a, wap voye yon moun al sove Senyè paske m pa konn ki kote li ye paske m mache anpil pye m fè m mal. Depi maten map mache pye m blanch. Nèg sa yo mesye, yo, bagay sa yo la. Nèg la ap travay tout lajounen jounen, li wè w la kòm yon gwo bòkò nan zòn nan, li pa pou ofri w yon gwòg, li pa mande si w bwè, si w bwè. M ap fout donnen youn la. Se pou yo vini la, pou yo fout travay la, pou yo fout rete la mwen anba sa la. Mwen, m ap fout yon patante la, m fout pete fyèl la. M ap fout manke yo la menm. Bon, si m te ka pran Eugénie a menm, m ta fout pete kè l atè a. La, m pa manke yo la. Mwen gwo, nèg kraze. Wòch pa janm chita lakay. Wè, yo pa respekte yon sòlda nan zòn. Atche! Ti wòch! Mon nèg m sot lakay. Se pa mou. Gwo wòch. Ou ta vin fè la? Sa w fè la gwo wòch? Bon, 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 bon. Ou pa tande m te vin mete pou nèg yo la? Bon, se pa t ap tann poud. Pa zen pèp. Kè, gwo wòch, gwo wòch, w ap gad afè m, gwo. Jan gen sa frajil gwo wòch. M fout vin detwi nèg sa. On byen m jwenn. Hein? Ou pa janm chita lakay mwen, mwen pòt fèmen. E, bon nouvèl la, ti palto non. M rive lakay ou, mwen pòt fèmen. Bon nouvèl ti palto non Ti palto. M trete. Ti palto! Tegele, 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 tegele. Gwo wòch pa fanm Bondye, pa fanm Ti palto ka ban m sèvi nan tout lari, m ta kite soufri. Ou konnen m t anba nan mapou. Ou konnen zonbi yo ye, mwen ka tèn a yo. Gwo wòch ou fin tann pou dòk. On zibye m jwenn. M fout voye zonbi a ou pa konn wè kay mesye k ap jwe domino nan kafou a. Wi. M fout transmèt yon yon nan. Voye yon. Lagè pete la ba la ou fou. Ti pa tout plezi pran lakay. On zibye m jwenn kè m kontan. Nan ou pa mache de sèl bak kon nan mache m pran yonn. Men mare anba nan pye man an mapou a wi. E man kòchon an. Se ou m vin chache pou n al pran. Ou pa fou, fou. M pran yonn. M pran tap pou granmèsi. Atche mesye lavi sa dwòl wi mesye. M pa konnen pandan m malad la mesye ki bagay nèg yo banm bwè. Depi lè sa m santi m vin gaya. Malgre m gaya, m santi bagay la m gon bagay toujou ap domine m anndan m menm. On kè plen de tanzantan krache, krache, men. Se, ou wè, e lapès sa, ti lapès sa ki koz m nan tout mizè sa. Konprann? Men m gen pou m jwenn avè l tou, m ap jwenn avè l tou. Ou wè la? Yo panse m chanje. E ti palto, ti palto toujou ti palto. Pa gen anyen ki soti nan mwen. Ou wè la? Se yon fim i bezwen jwe avè m. Mwen, se mwen, se li tou. Konprann? Non, men, kon, sa vle di palto a sou do m la, yo panse m pa ti palto? Y ap konn jòj. Y ap konn jòj. Se mwen, se yo. Maroussa, Maroussa, ede m souple. Ede m, ede m, ede m. Mezanmi, frè Kesnel di m non, ki kote w jwenn li? Mezanmi, lòt bò a la m ap vini la, m grangou, m sot legliz. Apre sa, m di, bon m pase bò kote nou, bò mango a lòt bò a, m jwenn dèyè de ti mango. M manje, lè m gade, m wè yo mare de bwa dèyè, ak yon gwo mouchwa wouj. Apre sa, sèl Bondye ki te ka ede nou nan moman sa. Mezanmi, frè m, depi maten m ap mache. Frè, sèl Bondye ki te ka ede nou nan kote ye a. Se Jezi ki voye w. Kisa pou nou fè pou li nan ka sa? Kisa pou nou fè? Men m pa konn, depi yè 6 è wi nan li soti, li pa janm rantre lakay la non. Antouka frè m mèsi anpil, bon sèl Bondye ki konn sa. Mèsi anpil. Anben nou priye pou li, paske jan li ye la, li pa ka, nou la priye mande. Jezi, Jezi mèsi Senyè, mèsi papa, tout glwa se pou ou. Jezi mèsi. Ou te voye nou sou wout li. Depi yè maten. Ou te voye m sou wout sè sa. Sè nan lari. M fè sèl jwenn. Nan moman sa, m ap mande w Senyè, fè l gras. M ap mande w Senyè, kouvri l anba pouvwa w, kouvri l anba san w, san w ki te koule pou nou. Senyè Dieu, mèt lavi. M ap mande w Senyè, pa lage l Senyè. Kenbe l anba zèl ou, kachte l anba pouvwa w. O non de Jezi. Mèsi frè m, mèsi. Anben, m pa pote non. M ale wi. Dakò? M ap toujou vin wè w. Anmwey! Kote w mare la? Yo pa fè tout bagay. Anmwey! Bon, mwen vin fè kontak ak ou ti wòch. Ou mete mouchwa atè, ou mete mare moun nan. Ou kraze m gwo wòch, m tou m pran syèl ba bon. Kote, kote? Atè, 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 mesye, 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 mesye. Ok, frè m, mèsi anpil. Hey, an palan de sa, epi m pa t ko nan legliz la, kisa k pase? Bon, ou konnen, koz gen ti pwoblèm. M pa te ka al legliz la, men, e m toujou kontan avèk sè Moni, nou toujou ale nan montay, nou toujou priye, men m prale kanmenm. Fèt anpil, fèt atansyon, paske jan m wè sè a yo mare l la, dyab dèyè do nou, dyab dèyè do nou anpil, e fò nou priye anpil pou sè sa. Paske dyab dèyè do nou anpil, anpil, anpil. Se pou sa nou pèsekite anpil. Anben, fèt atansyon. Ok, fò al legliz, wi. Mèsi, mèsi. Anben, m ale, wi. Dakò. Dakò. Fè pridans sou wout la, wi. Mèsi. Dakò. Mezanmi. Loudi, pitit, kote w te ye? Jezi mèsi, wi Senyè. Tout glwa se pou ou. Paske depi maten m sou wout la, m wè sèvitè a sou wout sè a pou l al chèche vini avèk mwen Senyè. Mèsi Jezi. Kounye a depi yè ou pa manje pitit. Atche. Men fò m ta rantre avè w wi. M ta mete w repoze paske depi yè sa. Ou pa manje, m tande w mare mare yon kote, m pa konnen, fò m ta rantre avè w, men mete w repoze. Apre sa, pou leve m benyen w, ann ale. Bondye beni w sèvant, kòman w ye? Anfòm wi frè m, e ou menm? Avèk Jezi mwen trè byen, gras a Dye. Eskize m wi sè m, non pa m se frè Renel, e ou menm kòman w rele? Non pa m se sè Monica. Ok sè Monica, e mwen kontan sa. Mwen mande w eskiz pou paske mwen kanpe sou wout ou, men ou konnen lè se kretyen e kretyèn ou ye, ou ka toujou jwenn moun kanpe sou wout ou, bon, m kwè sa p ap deranje w. E, yon ti kesyon m ta renmen poze w, èske mwen menm, pou mwen menm nan pati ministè a, se wòl evanjelizasyon ke mwen menm mwen fè. M pa konnen nan pati pa w la kisa, ki travay ou fè pou Bondye? Ok, kòm ou mande m ke m ap di w. Mwen la pou m fè nenpòt travay ke Bondye chwazi ke m fè pou li. Mwen la, Bondye mete m la pou m ede yon moun tou ki vle vin jwenn li e ki pa gen posibilite, ki pa gen mwayen pou vin jwenn li, Bondye mete m sou wout, ka mete m sou wout moun sa pou m ede moun sa. E m la pou m sèvi Bondye, m la pou m fè tout sa Bondye vle mwen menm ke m fè pou li. Sa di ke mwen pa ka distenge. Bondye ka di m, mwen se yon adoratris, Bondye ka di m sa m fè, men li ka fè m fè plizyè, plizyè, plizyè bagay toujou. Sa di so mwen ka fè plizyè bagay pou li. Sa Bondye vle m fè pou li a ke mwen menm m ap fè. M pa gen bagay egzakteman, men m ka fè plizyè bagay ke Bondye vle m fè pou li. Wòch, tonnè kraze m kon wòch e m tou mare tèt ba lagèt. Ou pa ta banm antouka mwen vre. Bon gade te bon men mouch ou wè yo kon wòch. La pèt sa yo pa moun. Rakousi li, nou rakousi li ti wòch. Nan, wòch li te prèske mouri. Li gen espwa la wi. M fonse se pa wè atè la kon wòch. Mesye, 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 mesye.